se premyè aparisyon Viv Ayiti e o gran piblik. Poukisa? Pa le fèt ke nou menm o nivo òganizasyon sosyopolitik Viv Ayiti, nou konnen egzistans reyèl kowonaviris lan e nou konstate tou ki valè dega li fè sòti nan peyi Lachin, pase ann Ewop, pran Lèzetazini. E lè l vin rive anndan peyi a, nou wè ki kalite dega l kapab fè. E lè n gade peyi li pase deja yo, l fè gwo dega yo, peyi sa yo se de peyi ki genyen de grann enfrastrikti sanitè. Men ann Ayiti, lakay nou, nou a zewo. Ebyen, sa te mande pou nou menm o nivo de Viv Ayiti, gen yon ti travay pou n te kòmanse fè bò kote sosyete a, bò kote pèp ayisyen an, pou n fè l pran konsyans, pou n fè l kwè, pou n fè l aksepte ke kowonaviris lan, li egziste reyèlman vre. Men malerezman, premye moun ki pral anonse kowonaviris la, premye ka kowonaviris anndan peyi a, se Jovenel Moïse. Jovenel Moïse, pa gen moun anndan peyi a ki fè Jovenel Moïse konfyans. M panse menm tèt misye tou, Jovenel, menm tèt li tou Jovenel Moïse pa fè konfyans. Paske si Jovenel Moïse te fè tèt li konfyans, petèt li te ka konprann chak fwa l pale, li ouvè bouch li, l pale anndan peyi a, li ta konprann ki mal li fè avè sosyete a. E depi lè Jovenel Moïse fin anonse kowonaviris anndan peyi a, ou wè pèp la, li pa pran kesyon kowonaviris lan o serye. Men nou menm, kòm avangadis anndan sosyete a, nou gen yon responsablite anvè sosyete a, anvè nasyon an, se sansibilize yo pou n fè yo kwè efektivman ke kowonaviris lan, li egziste. E nou raple n, pandan kowonaviris lan, nou tande gen anpil kòb ki debloke anndan peyi a. Ant sa peyi etranje ba nou e sa ki sòti nan trezò piblik, nou gen anviwon 352 milyon de dola ameriken te deja debloke. 352 milyon dola sa a, kisa yo fè avèk kòb sa a, pèsonn pa konnen. E dayè, kalkil ki sòti nan ministè dè finans lan, ministè dè finans fè yon kalkil genyen 1,2 milyon dola ameriken ki depanse pa jou. 1,2 milyon dola ki depanse pa jou. Nou chak grenn la, Ayisyen, sou bout tè sa a, nou pa, se pa anba tè, se pa nan yon lòt planèt n ap viv, nou tout, nou kapab di menm jan avèk Viv Ayiti, lajan sa a, kòb sa a, Leta di l depanse nan kad kowonaviris pa jou lan, kòb sa a l pa depanse pou kowonaviris, li panse li depanse pou pòch mesyedam yo. Enben, pa kont, nou menm, se di popilasyon an, kowonaviris lan, li egziste, li reyèl. Fòk nou pran tout dispozisyon ki nesesè yo pou ke nou pa atenn kowonaviris lan. Paske pouvwa a gen yon bagay l ap chèche, non sèlman l ap chèche kowonaviris, men l ap chèche lamò tou. E dayè, nou wè anpil moun yo di ki atenn kowonaviris, kèlke jou pli ta, moun yo, yo pral denonse, yo di yo non pa gen kowona. E yo ankò sou de pye yo, yo pa janm kouche yon jou. E gen de moun tou, nou tande ki mouri, pouvwa a kouri e al pran mò a pou l di se mò kowona. Moun yo di jamè moun sa pa t janm al lopital. Maladi, sentom kowona bay yo, moun sa pa t janm genyen sentom sa yo, kòman pouvwa a fè di se kowonaviris, moun se pa kowonaviris, moun sa mouri. Sa vle di, nou wè ki kote manti moun sa yo rive. Pa kont, popilasyon an, nou menm, se sansibilize l davantaj pou ke li konnen egzistans reyèl kowonaviris lan e dispozisyon li dwe pran pou pwoteje vi l. Pou pwoteje vi w, 1, Jovenel ap manje kòb kowonaviris lan. 2, olye w fè lopital, sant sante pou akeyi moun, pou yo pran swen moun ki atenn de kowonaviris yo, yo pa fè l, ou wè se fòs pèdi y al fè, se twou y al fouye pou yo mete kadav. E youn nan bagay ki ba nou kòm, nou pran kòm egzanp, nan peyi Lachin, imedyatman kowonaviris lan te fè aparisyon l, premye bagay otorite chinwa yo, sa vle di moun kote gen moun serye k ap viv, k ap dirije, kote genyen moun ki pa nan kowonpi, ki pa nan vòlè k ap dirije, premye bagay yo fè, se lopital y al fè pou yo akeyi moun ki viktim de kowonaviris yo. Men ann Ayiti, kòm se vòlè y ap vòlè, se detwi yo bezwen pou yo, nou menm pou n detwi, yo pa bezwen lavi nou, ou wè yo di se twou yo pral fouye pou yo mete kadav nou. Kounye a, nou menm nou vini pou n di avèk pèp ayisyen an, Pa bliye, 7 fevriye 2021, Jovenel prale. Jovenel rete kèlke mwa la sou pouvwa. Si 7 fevriye 2021 manda Jovenel prale, enben fòk ou kontinye pwoteje vi w, pwoteje tèt ou, avan 7 fevriye 2021 rive pou pa mouri. Paske chak grenn Ayisyen, an jeneral, ta renmen wè depa Jovenel nan tèt pouvwa a. Kòman Jovenel prale? Paske 7 fevriye 2016, nou te wè lè Martelly t ap kite pouvwa a, misye te kite l de ran dlo, de ran larim, tankou se timoun k ap kriye pou bibwon. Nou te wè tou dènyèman la a, pou Lapin te kite pouvwa a, li te kriye tankou se moun k ap kriye pou pen ak kafe. Jodi a, mwen menm m ta renmen wè depa Jovenel 7 fevriye 2021. Enben, tout Ayisyen, tout moun ki ta renmen wè depa Jovenel 7 fevriye 2021 menm jan avèk nou, ou gon sèl bagay pou fè, se pwoteje vi w. Aplike tout prensip yo pou n pa atenn de kowonaviris la. E prensip sa yo, se pa pouvwa t vini ansanm avèk yo. Si se pouvwa te vini avèk yo, nou t ap di se yon plan yo genyen pou yo te ka tiye nou. Men se de prensip sa yo, se de prensip ki sòti, eskize n, sòti nan peyi Lachin menm. De peyi Lachin pase ann Ewop, vin tonbe Lèzetazini. Enben nou menm nou dwe pran yo kòm egzanp. Pou n pwoteje vi nou. Enben, nou di pou n di, mande avèk popilasyon an, kontinye pran responsablite n pou n pwoteje vi n. Youn nan bagay nou vle denonse. Nou wè nan plizyè peyi atravè lemonn, kote ekonomi peyi fèb yo, enben pouvwa yo ki konsyan de eta lamantab ekonomi lakay yo, de eta vilnerab popilasyon lakay yo ap viv, kisa yo fè? Yo diminye sou salè yo de mwatye. Yo diminye sou frè de fonksyonman yo de mwatye. Alòske ann Ayiti, non sèlman pouvwa li kontinye kenbe salè li nòmalman, frè yo, san konte vòl y ap fè, men gen yon lòt bagay yo vin vini avèk li tou, yo mande prim de risk. Jovenel Moïse e fanmi l, li reklame prim de risk. Jude Joseph e fanmi l, li reklame prim de risk. Nou genyen minis sante piblik la, li reklame prim de risk pa l. Nou genyen minis afè sosyal la ki reklame prim de risk pa l. Pou l fè kisa? Jodi a si gen moun ki vilnerab nan lari a, se popilasyon ayisyèn nan. Si gen de moun ki ta dwe, yo ta dwe, sosyete a ta dwe prim de risk, m panse se pèp ayisyen an. Se nou menm jounalis sa yo jounen jodi a. Kèlkeswa kote yo anonse yon evènman, nou bliye tèt nou pa rapò avèk kowonaviris lan pou n al kouvri yo, paske nou vle enfòme sosyete a, nou vle enfòme popilasyon an pa rapò avèk pandemi sa a ki vini pou vin detwi lemonn, patikilyèman nou menm pèp ayisyen. Enben se pa nou prim de risk sa yo vin jwenn. Moun k ap gagote lajan peyi a, moun ki pa gen anyen y ap regle pou peyi a, k ap jwi de richès peyi a, enben se moun sa yo Jovenel Moïse avèk fanmi l, Jude Joseph avèk fanmi l, minis sante piblik la, minis afè sosyal la ki reklame prim de risk yo. Prim de risk pou fè kisa? Sa n pa ka konprann ni, se sa k fè on nèg tankou Jouthe lè l pale l di w Ayiti, èske bagay sa li egziste? Wi, n ap di Jouthe Ayiti egziste. Si Ayiti pa t egziste, ou pa t ap jwenn on bòn vòlè parèy ou ta mete w kòm premye minis pou ap vin ede w vòlè lajan peyi a. Si Ayiti pa t egziste, jounen jodi a, tout sa ki rezève, ou te gen kay ou pou te dòmi, yo ba w kote pou w dòmi, ou yo ba w sekirite pou madanm ou avèk pitit ou avèk fanmi w. Si Ayiti pa t egziste, kòman w fè jwenn yo? Tout avantaj sa yo, kòman w fè jwenn yo? Ebyen, se nou menm pèp ayisyen an, jodi a te kapab di Ayiti pa egziste pou nou. Men kòm nou menm, nou fè pati de pitit peyi a, pitit Desalin yo, nou fyè de tèt nou, ebyen n konnen Ayiti l egziste, se sa k fè. Mòd moun sa yo fò n kontinye batay pou n wetire yo nan figi nou, paske moun sa yo se vòlè yo ye, se kriminèl yo ye, se asasen yo ye, yo pa gen lòt bagay yo vin fè, se vin vòlè richès peyi a, epi priye Bondye pou nou wè si nou tout nou ka disparèt. E pou n fini, n ap remèsye jounalis yo, men n ap remèsye pèp ayisyen an tou. Anpil ladan yo ki deja konprann kesyon kowonaviris lan, li reyèl. Men sa k pa konprann yo tou, n ap di yo kowonaviris la, li bèl e byen egziste. Si n pa pwoteje tèt nou, si n pa pran prekosyon, demen si Dye ve, nou n ap disparèt e se nou menm k ap wè l lè sa a, n ap mouri, nou kite fanmi nou, pwòch nou nan mizè, nan soufrans, pandan Jovenel avèk ekip li Jouthe, yo menm yo pral jwi de tout richès sa yo. Mèsi bokou.